Èske nou pa t ka fin atè a? Se konsa sa, yo, yo fin fè cheri, ou te ka fin atè a. M pa renmen w ap fè m bagay sa non, papa. E se pa yo menm ki fè l? M pa renmen w ap fè m bagay sa. Talè a m fè l, oh, ki bagay m ap fè bagay konsa, papa. M pa fè bagay konsa. Yo. Sa gen? Misye te jere kòb la menm. Jere? Wi. Jere kòb. Ou konnen misye menm prete kòb nan men moun yo remèt li? Mwen, frè m, misye cho, frè m. Misye te prete yon kòb nan men m. Mete misye cho, granmoun. Pa fè frè an nou mal, lè nou sè an nou, nou bezwen pou nou kapab ede l. Tande, tande misye bòs. Tande, m bezwen konn ki bòs misye bòs. Bòs kisa? Oh, nèg la konn souvan bon bagay. Nèg la konn yon ti tèt, yon ti bagay. Pa janm gen bagay sa yo isi ankò. M te pa vle w. M te pa vle w sa. Mwen e kè m pran la, frè m. Kè m ap pran. Jere bagay sa, frè m. Pa gen pwoblèm ak sa, frè m. Ay, nèg pou fè m sa. Se ti bagay sa yo la, frè m. Bagay sa yo pa. Kon 15 è nan m rive, misye te bòs tout bagay la. Ah, bon, ou fèmen lide avè m, frè m. Kon 15 è nan m rive, frè m. Depi 15 è nan m rive, frè m. Wè tou bay misye komisyon an. Tou bay misye misyon an. Depi 15 è nan m rive, frè m, misye tou peye m, baz. On lè m tande. Misye prete kòb, fè grimas. Fè grimas, bay. Ou di Jerry mande mwen se. Ay, frè mwen, ban m di w yon ti bagay, baz. Konsa yo aprann mande pou moun? Ou ka reponn misye, mwen m pa ka reponn misye. Chita, rete la, w bere bouda yon bagay. Bere bouda yon bagay. Ban m. Ou gen lòt bagay ou ka fè la. Men pale pou pale, talè w ap fè estipòt bagay. E men, bagay sa e bagay manman w ak papa w, ou vin ou dò chita. Si se cheve w ap fè, vin chita. E cheve w fè la, granmoun? Yo fè cheve misye nèg. Mwen menm. Misye vini chita. Fè cheve misye menm, misye pa ka vini pou mande Woody Woody J pa konn fè cheve menm. Bay. M tande i bòs, m tande bòs i bon. Ale. Fè cheve misye monchè. Fè cheve baz. Bon fè cheve misye. Bon m fè cheve misye, fè grimas. Sa w vle baz? Mwen di se jan i ka fè. Yo di m nan fè cheve nèg la. Men nèg. Mwen fè. Nèg nèg la gon bagay misye. Yo e m pap baw manti baz. Lè m di w map kite papye a, map kite vre men. Ou gen pou wè e dwe yo misye. Yo dwe misye dlo men. Bay bagay misye rete la men misye fon pakèt vye grimas men m pa konprann bagay sa. M pap fè 15, m pap fè 15 la. Misye ap banm ti kòb m ap kanpe paske m pa ka travay pou nèg visye konsa. Misye twò visye menn. On nèg ou pa ka fè konpayi. Men misye pa achte manje. Lè w achte manje nan men w. Men misye pafwa yon bon nèg misye ye. Ki bon nèg? Bon nèg pou ou petèt ou pa konn manje lakay. Misye pa, gen dèfwa yon bon nèg misye ye. Antouka yon bon nèg misye ye. Mwen m renmen travay a misye. Misye jere nou byen. Lè li fin ba w ti kòb la, menm moman li mande w li mande w prete ladan l ankò. Mwen pa konn fè m sa frè m. Se ou ki konn fè sa. Li pa konn fè m sa. Men ok, bravo. Pa konn fè m sa. Men bon nèg, men bon nèg misye. Nan mesye. Bon sa pa fè sa. Bon nèg, byen n ap pale de ou la. Non, men non, mesye. Pase bòs la. Lè m pa la, n ap pale mal, nou p ap fin travay bonè, mesye. Ki mal n ap pale bòs la? N ap pale bòs la. E pa konnya n ap di wè. Yo, baz, pi. Mesye, mete nou deyò la. Poukisa bòs la? Mesye, mete nou deyò! Mesye deyò m di nou konsa. Mesye mete nou deyò mesye nan biznis mwen an mesye. Bann vakabon. N ap pale moun mal mete nou deyò. Bann vakabon ke nou ye. Fè makak. Si nou pa ka ba l lajan, men mete jenou nou atè pou nou kapab priye pou li. Sa w fè nan lavi, se w ap rekòlte sa demen. Wouyy Etènèl m pa santi m alèz ditou non Wouyy menm pawòl m pa jwenn pou m pale de ou menm non Fò m al rantre lakay la apresa m ap retounen pou m vin pale grandè w kòm ou gran, kòm ou reyèl. Kòman w bon pou nou. Jezi ban m fòs e pwoteje chak moun ki nan wout la k ap pase. Oh baz, eskize m wi baz, paske nèg sa banm pwoblèm nan biznis lan la, bagay la ou vin chache? Yeah, m pral pran pou ou. Ok, respè. Sa k pase la menm? Misye ta gentan revoke nou la menm. On travay nou gen nenpòt 5 an ap travay a nèg la menm. Monchè misye te gen, misye te gen avè nou tou. Misye te gen avè nou. Monchè m panse sa tou wi nèg. Paske m pa kwè sa k pase la sèlman ka koz misye revoke nou. Kote sa, kote sa, on ti bagay blag n ap fè la menm. Pou misye, pou misye, pou misye bay la. Misye te gen avè nou tou menm. E fò misye peye sa l fè a frè m. M pa konn pou ou, mwen se plan sa m genyen. Fò misye peye sa l fè a. Se swa misye reprann ou nan travay la ankò, oubyen misye peye sa l fè a. Misye fè nou gwo wont sa menn. Tankou se vòlè misye mete nou deyò menn. Derespektan wi papa. Nan bagay sa menm menn. Fò misye peye sa l fè a menn. Oh! Sa k nan monte anba kè m la? Sa k fè m mal konsa? N ap plenn non papa. Ou konprann ann met may pou mwen ti mesye a reprann nou nan travay la ankò se sa ki enpòtan men. Se jan misye fè bagay konsa. Oh ti mesye kòman nou ye la ti mesye? Sak cho la menm? Ah m la. Ah bon apèn m t al tcheke nou la ou te ka fè m fè ti bagay. Anba bèl ka desann anba. Wi m anba bèl Jodi a nou off wi. M te bliye di w sa n ap pale vrèman m te di w nou off monchè nou pa travay jodi. Oh ti mesye sak pase nou la? Nou off brother nou off. Kanmenm, kanmenm li sipoze gon bagay ki rive. Ah monchè. Lè sa, lè sa m pa tap janm wè nou la bò lè sa menm non. Mesye, mesye, menm sa met pawòl nan bouch an nou. Yo nou off. Depi nou, bon e nou kap travay, nou di nou off. Depi gen on gen off. Ok, nou off. Ok, nou off. Mesye si gon bagay ki pase mesye fè nou di mesye paske se jèn paran nou ye, zanman nou ye. Pa gen anyen ki pase, nou tou senpleman nou off jodi a. Ok, nou chwazi mande jou off la. Nou mande yon jou off, nou poze, nou fatige. Se zanmanm nou ye mesye mete m alèz pou nou di m sak pase mesye. Oh ok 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 yo kase nou sa w fè zanmi nou ye zanmi pa nou ye kounye a la ok yo kase nou sa w fè. Mesye jan jan bagay sa di la mesye fè fè non e pa sa pou di kounye a ban nou yon travay e pa vre e pa vre Taliban ban nou yon travay. Mesye jan peyi sa di la mesye fò nou jwenn yon ti travay pou nou travay mesye pase peyi a twò di. Non e travay nou tap travay. E pa travay nou tap travay kanpe nou te konn kanpe nan barbershop la. Wè m pa kache di nou mesye wè depi maten map chache travay la mesye. Pye m fè m mal. An men chache travay ou kontinye chache travay. Bon m byen kontan e travay wap chache. Petèt si w jwenn. Yon senp ti bagay pou m moutre w sa misye te gen avè nou. Yon senp ti blag nap fè konsa misye tou kase nou. Yon senp ti bagay nap pale konsa nou just di ok misye manje anpil vre. Nap pale de manje anpil. Misye renmen prete kòb nou. Nap di misye prete kòb nan men nou. Bay e se demoralize frèm. Men tann mwen, fò di misye tou se fòt ou tou yo kase nou nan travay la. Fòt ki moun yo kase? Si fòt e pa fòt ou ye tou menm. Mesye, mesye, Paske ou vin ak sijè bay nèg la, èske nèg la te banm lajan, Kiyès ki te di, kiyès ki te di? Ou k fèy frè. Ou k fèy frè, ou k fèy. Se san grimas sa m bay misye a. Non, ou toujou ap fè m tenten sa tou menm. Ou toujou ap fè m tenten sa tou menm. Bon, antouka, ou konn sa k pase? Yo, yo, banm di w ti bagay, pa mwen se frè m tande papa. Pa frè m. Wè kounye a ou mèt chache travay pou pran. Si w vle frè m nan vin avèk nou travay, fòk ou fè yo revoke m nan travay. Yo, ou sa k pase frè m? Bat pou pa kwaz ak m nan wout m tande papa. M t anvi travay menm kote avè w tou frè m. Ah nèg frekan papa. Ou vin ouvri sijè a kounye a w ap vin di konsa w ap vin pale. Monchè pa make m tande papa. Ni ou tou frè. Chache travay pou kò w. Vòlè. Landjèz. pou mwen, wè, ban m di w yon bagay. Se travay mwen m pèdi la. Wè w vin fè grimas, fè bagay devan mwen. E, pa mwen menm, vin fè m pran mistè la. M deja pèdi travay mwen la, m ap pase mizè. Wè, mwen. Wè, ban m di w, wè, plis moun ki mouri nan peyi a, e plis travay k ap genyen, kounye a m ap degaje. Fè grimas la, m fout gen pwoblèm mwen la. Moun ma mete nou deyò. Bann vakabon ke nou ye. Fè makak. Oh Jezi! Sa k ap fèt menm? Poze? Ok. Chita non papa. Sa ki vle papa nou poze non? Ou konnen nèg ap mache. Yo tande non frè m. Yo, m dezole menm pou sa ki fèt la talè a menm. Ou konprann? E jan w wè Trap 2 t ap reyaji a menm, se pa t fòt mwen menm. Ou konprann sa m di w la? M panse ke w ap mete w nan pozisyon pou konprann mwen. Wi, men m ka eseye konprann ou. Men aksyon w te fè a la monchè, e vye aksyon wi nèg. W ap sal imaj ou nan lari monchè. Gen moun k ap pase, k ap swiv ou monchè. Fon jan la, m pral wè si m wè misye menm epi. M ap konprann pou m pale ak misye menn. Ou konprann sa m di w la menn? Sa vle di, mwen ak misye nou zanmi lontan menn. M konprann sa w di la. M konnen depi w chita la a misye la, se tripotay w ap fè. W ap ay di misye sa, pandan w ap ay di misye sa m konn di w sou li, pandan w ap ay di misye sa m konn di w sou li, se pou w di misye tou sa w konn di m sou li tou.